li, men kriye paske l pèdi la prezans de Dye. Bondye beni w aswè a. Malgre Mari resevwa malonèt la, epi l pwoche l bò disip yo, li di disip yo, fè tout sa nou wè l di nou fè. Ou pa analize yon bagay nan Mari la. Mari konn kiyès moun Jezi ye, pa vre? L ap fè Bondye, pa vre? Malgre Jezi fè l malonèt, epi li pwoche bò disip yo, soti anba desepsyon an, li soti anba malonèt la, epi pou l di disip yo, fè tout sa li di nou, nou fè. Aprè sa, Jezi di mesye yo, gade, pran bagay, veso yo t ap sèvi yo, plen yo dlo. Lapè Bondye avè w aswè a, men nou grenn bagay. Se lè pou plen veso dlo. Lapè Bondye avè w. E pa dlo literal, e pa dlo kouligann, e m pa konn kòman yo rele ansyen, oyoyoy. Lapè Bondye avè w. E pa dlo lapli, men ki se Lesentespri de Dye. Jan mond lan prale la, jan sitiyasyon an ye la, se lè pou plen veso. Se lè pou plen veso dlo. T ap preche wi. Yo di m konsa, nan lemonn payen, yo manje entèlektyèl. Nan lemonn payen, yo manje enjenyè, yo manje doktè, yo manje mis, yo manje pastè, men yo pa ko janm manje yon nèg ki gen veso plen dlo. Sa pa egziste. Lapè Bondye avèk legliz la. Si depi veso plen dlo, a kèlke mèt de distans, Ekspedisyon ap vini, ou gen gentan jwenn ou sou de pye w. Lapè Bondye avè w, se avèk yon kout alelouya w resevwa l. Lapè Bondye avè w aswè a. Gen moun toujou la, se lè pou plen veso. Tande, lè Jezi fin di yo plen veso dlo, aprè sa l di yo, al remèt, remèt li ak moun ki t ap sèvi yo. Kòman yo rele sa an Ayiti? Kòman nou rele sa? Kot moun ki sot an Ayiti yo? Moun ki soti an Ayiti lontan yo, kote leve men mwen. Moun k ap sèvi yo nan bagay sa. Kòman? Hein? Pa ban m bagay fransè non, pa byen fransè non. Pa ban m, hein? Non, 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 non. Lapè Bondye avè w legliz la. Lapè, anmwey! Jezi ta di, al remèt a chèf kanbiz la. Kanbiz nou, m pa konn kote m sòti an Ayiti, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Epi lè yo goute l, lè yo goute l, yo wè diven sa a, enben li pli efikas ke ansyen. Epi nèg yo di, wo, gad kouman w ye, tout moun fè nòs, yo bay, yo sèvi vye diven an avan, koulye a ou menm ou tann se lè tout moun sou, w ap vin sèvi bon diven an. Lapè Bondye avè w. M vin di w konsa swa, lè w aksepte Jezi, vye diven w nan tonbe deja. Vye diven an fini deja, ras manman w nan fini deja, ras papa w la fini deja. M se lanmè, m pa sere kras la, m fini deja. M se kiyè bwa, m pa pè chalè a, m fini deja. M pa pote pantalon pou bèl twal la, sa fini! Amen. Nèg yo bwè diven, yo rasazye, paske Jezi etè la. Ke Bondye beni w aswè a. Ban m fini ak sa. M ap gentan pran tout, ban m fini ak sa. Epi, lè Jezi fin geri, kisa l fè? Epi li jwenn yon chèf. Yon chèf. Yon chèf, yon nèg zam. Yon nèg wouzi. Yon nèg revolvè. Amen lapè Bondye avèk legliz la amen yon nèg zam sa fè zam li lap regle yon nèg revolvè sa fè revolvè li lap regle men l gon pitit ki malad li gon kè touche lapè Bondye avèk nou kòm m depi ayiti m travèse sendomeng m poko al nan lòt peyi men kòm si m gade atravè legliz nou yo kè sansib fini oh. Se yon kesyon de pi gwo k ap kraze pi piti. Ah, fò m preche wi levanjil. Ke Bondye beni w aswè a. Se yon kesyon klan. Bon, si w pa wè l isit la, mwen menm m sot la nan peyi m, m sot nan peyi m, e sa k ap fè aktyalite. Lapè Bondye avè w. Se yon kesyon kolòn ki bat. Kolòn ki bat la, si se 5 moun ki nan kolòn sa, lè sèvis la, se 5 moun k ap chante. Lapè Bondye avè w. Aprè sa, tout rès moun yo, yo Snapchat, tout rès moun yo, yo sou Facebook, tout rès moun yo, yo sou Messenger, paske se pa ekip pa yo l ap fè Bondye avèk legliz la. Tandike Kris Jezi rele nou pou nou fè yon sèl. A ou te mèt wouj, nou s on sèl. Ou te mèt nwa, nou s on sèl. Ou te mèt grimo, nou s on sèl. Ou pale fransè, nou s on sèl. Ou pale anglè, nou s on sèl. Lapè Bondye avè w. Sa sou mwen li s on sèl nou ye. E se lè n fè yon sèl. Yo rele yo legliz. Paske yo di legliz la se moun tout ras, tout nasyon ki pale tout lang. Lapè Bondye avè w legliz. Amèn frè m avèk sè m yo. Epi Jezi nonm nan mande Jezi pou l geri, pou l geri pitit la pou li. Menm jan m ta fè l jodi a. Menm jan sè Gary ta fè l jodi a, menm jan sèvant mwen ta fè l jodi a, menm jan sè Michelle ta fè l jodi a, menm jan pastè Daniel ta fè l jodi a, lapè Bondye avè w, men gen moun ki gen konviksyon, ke l mouri, ke l viv, li pa pral nan yon kan. Amen. Oh. Li pa prale, li pa voye moun pou li. Bay de bagay, levanjil ou lanmò. Amen. Hein? Kòman? Ann pale non, pale avèm, moun nan ba yo ti bon bagay non. Levanjil. Nou va vanse rapid, tande. Yo, men kisa Moyiz di. Pou lòm se 70 an. Si l gen bon sans, sa vle di si l te byen manje, li te byen bwè, li te dòmi alè, li ka, yo ka ogmante 10 an sou lavi l, li egal a 80 an. Amèn. Men li di, kwa sa? Se tray ak mizè l rekòlte. Men rès vi ki rete a, li pi long. La vie dans la mort plus longue que la vie dans la vie. Ke Bondye beni legliz la aswè a. Ke Bondye beni w aswè a. Lapè pou gen rezon. E men pou mache dwat ak Bondye. Paske lè w fin mouri ou pap ka repanti. Lè w fin mouri ou pap ka fè priye pou ou. Se fo relijyon ki di lè w mouri y ap rale w, y ap mete w, y ap pran non, y ap mete w, y ap fè yon priyè pou ou, ak yon ti bagay nan men w kòm yon chèn. Ou konn non l wi, mwen pap di non l nan mikwo a wi. Epi y ap kòmanse, y ap pase yon premye, yon dezyèm, yon katriyèm, yon senkyèm, yon dizèn, yon 20, yon ventèn, epi y ap rale w nan lanfè, y ap mete w nan yon pirgatwa pou yon sèten de tan, aprè sa y ap ka mete w nan paradi. Sa se mansonj. Sa yon fo, fos doktrin. Lapè Bondye avè legliz la. E sa m di la, li tèlman fò, li mande kounye a pou nou leve kanpe. Oyoyoy. Men sa m di, li mande pou sektè evanjelik la leve pye l, pou l a gen pwòp lekòl pa l. Anvan Jezi Kris retounen la, pou l a gen pwòp inivèsite pa l, pou l a gen pwòp lopital pa l. Pa gen konbinezon k ap fèt la pou n echwe, ebyen pa rapò ak sèvis n ap bezwen yo. Ou konn sa? Kote Ayiti m soti mwen menm, Ayiti m soti. Bondye beni legliz la. Emmanuel Amos te gen revelasyon an. Epi li pral montre ke tout pastè ebyen ki deside fè bon levanjil yo pral pòv ekonomikman. Ke Bondye beni legliz. Lapè Bondye avè w. Men vèsè a di nan Matye 5, Heureux les pauvres en esprit, car le royaume de Dieu est à eux. Ke Bondye beni legliz la. Lapè Bondye avè w aswè a. Epi Jezi pral fin pale. Bon, m pap dan anyen, m pap dan anyen sou ekran yo non paske, Bondye beni legliz la aswè a. Lapè Bondye avè w aswè a. Kisa k pase? Jezi analize mesye k kanpe devan l nan. Kisa m di? Kisa m di? Amèn. Tande, gen de moun ki vin kot Bondye, ke Bondye vle l ap fè yon bagay, ke l pa vle l ap fè yon bagay, paske lè l fin lè l fin analize moun sa k kanpe devan l nan, pou m rejwenn ak kòmansman mesaj la, pou m rejwenn ak kòmansman mesaj la, Jezi konnen w pa gen pèsòn. Gen de moun pa gen vin nan zòn la, la ou wè Letènèl, ou pa Jezi konnen w pa gen pèsòn pitit. Bondye beni w. Yo rakonte istwa de yon dam ki te nan yon dimansyon li pa gen pèsòn. Lè l wè l pa gen pèsòn, amèn wi legliz la, li pa gen pèsòn, bagay la tèlman atwòs, bagay la tèlman rive nan yon nivo ki egzajere, bagay la genlè rive sou 3 jou, chodyè pa moute lakay li. Lapè Bondye avèk nou. Men chak fwa chodyè yo pa moute, li leve a 6 è di maten, li fè devosyon ak timoun li yo, a midi li fè priyè midi, a. fwa, li fè devosyon e yo al dòmi. Yo sèlman bouyon fèy zoranj, yo bwè, yo chante kantik. Lapè Bondye avèk legliz la. M pa pale ak pwotestan, m pa pale ak kretyen, men m vin di yon moun la, gen de jou nan vi w, se yon kantik ki kwis poul ou, gen de jou nan vi w, ayayayayay, lapè Bondye avè w aswè a, gen de jou se yon vèsè, amen, ki ketchup ou, lapè Bondye avè w aswè a. E m vin di w sa, menm lè w posede manje, men kòmanse abitye ak sa yo, paske si w ankò sou latè toujou, gen yon ka rive la moun p ap ka manje, lage sosis 166 nan fon w, ou p ap ka achte, ou p ap ka vann. Kòmanse abitye ak grangou. Amen. Amen. Alelouya. Dam nan pa gen anyen. Li fè yon premye jou, li fè yon dezyèm jou, li fè yon twazyèm jou. Twazyèm jou a, li fè priyè sizè devosyon, li fè priyè midi. Olye l priye paske l pa gen manje, l ap priye pou moun ki an difikilte lopital, l ap priye pou moun ki nan prizon. Lapè Bondye avè w. Bon dimansyon ou ye nan levanjil la, ou bliye si w menm egziste, ou bliye si w la. Amèn, ou mete w o sèvis de lòt moun tande. Lapè Bondye avè w. Mwen moun ap pale avè w la, depi w mete w o sèvis de lòt moun, Dye li menm l ap mete l o sèvis de ou. Sa pa egziste non frè m. Pou mete w o sèvis de lòt moun, Bondye ap kanpe gade w, sa pa egziste pitit. Ke Bondye beni w legliz. Epi dabitid gen yon lòt fanmi abitye goumen tout kote. Madan ak mesye. Kisa m di yo konn fè? Pale avè m rapid, kisa m di yo konn fè? Y abitye goumen tout kote. Moun maledve pa genyen lakay sa pou l fè maledve non. Ke Bondye ke tout kote l rive l fè maledve wi. Ke Bondye beni w aswè a. La ayayay oh! Epi moun sa yo gon jaden patat anfas baryè a dam misyonè sa ki gen 3 jou depi l pa manje a. Epi se jou la Mari a di madanm nan demen fò al nan mache, pa gen rebò. Nou konn bò sa? Nou konn bò sa? Nou konn ayisyen nou ye pa vre? Pa gen rebò. Sèl bagay nou pral nan jaden patat la, nou pral kòmanse fouye patat demen si Dye ve, wa sere milèt la, wa al nan mache a, wa vann patat, wa achte gaz, wa achte zaboka, wa achte, wa achte, wa achte, paske se sèl patat la genyen. Madanm nan di dakò. Epi y ale nan jaden an, y al fouye patat. Lapè Bondye avè w. La parole de Dieu, alò, istwa a rakonte nou, patat la te donnen yon seri de bout patat, yon de bit patat. Lapè Bondye avèk legliz la. Epi osito yo fin nan fouye patat, epi gon diskisyon k pete, paske moun yo abitye goumen tout kote. Pa gen sèl gen nou gen bagay wè k ap fèt deyò a. Se pou ou menm k anndan legliz la ki pral benefisye l. Lapè Bondye avè w, ou menm y ap taye manda deyò a, w ap kraze kò w, se ou k pral benefisye l, paske vous êtes héritier lavi etènèl, ou n ap tann lavi etènèl. Lapè Bondye avè w. Amèn, moun ki gen lajan jis nan dan yo pa gen espwa lavi etènèl. Ke Bondye beni w aswè a. Ou mèt soufri jodi a, ou mèt reziye w soufri, trè byento soufrans lan pral sis. Gras Bondye avèk nou. Se vrè. Tande, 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 tande. Goumen. Desizyon pete. Mesye a di madanm nan pawòl madanm nan pa repons. Men bagay ki men bagay ki pou kraze fwaye yo. Mesye a di yon pawòl madanm nan di yon lòt. Pa gen moun k ap di ok. Pa gen moun k ap di ok se byen. Bondye beni w. M sonje aprè 4 an maryaj. Madanm mwen resi ansent aprè 4 an maryaj. Pandan madanm mwen gwo vant nan zòn 5 mwa, epi kwizin nan, ou konprann, nan epi kwizin nan m la m vin, on jou m leve m sòti lè m vini men kwizin nan make plizyè klisad, make plizyè klisad, epi m di madanm mwen chouchou, apa kwizin nan make klisad, sa k pase? Li di m pa konnen non. M di w pa konnen. Wi mwen avè w nou de ak nan kay la, kwizin nan make klisad w ap di w pa konnen. Epi madanm nan reponn m on jan, e kòmsi repons m ta bay la, se pou m ta kouri sou madanm ansent la, pou m leve l, pou m leve l, pou m vire l, mwen pou m frape l atè. Epi lè m santi, lè m santi lespri sa a, epi m di, en, Dye ap tonbe, epi m vire, m wè vwazin pi wo a, m al chita kay vwazin nan, m tann, m tann kolè a desann, lapè Bondye a, m tann on ti van vante m, m tann on lòt pawòl, men depi nan repete, depi nan replike, batay ki pral genyen, non sèlman batay, divòs ki pral genyen. Lapè Bondye avè w aswè a. Goumen mete pye. Men sa te pi gwo ke madanm nan. Chak fwa l kouri sou madanm nan, li ba madanm nan kout pwen. Bum! Pandan l pa ka remèt kout pwen avèk ponyèt li, li kouri nan pil patat la, li chwazi. Li chwazi, ann ale, li chwazi pi gwo patat la. Lè l tire l sou mesye a, mesye a menm tou pran direksyon baryè madanm nan, epi mesye a koule, epi patat la pase, fou, l al tonbe. L ap fè Bondye lòt aswè a. Ke Bondye mete nou aswè a. Vin ankouraje w zanmi m. Vin ankouraje w sè m avèk frè m yo. Vin ankouraje chak moun ki la pou kenbe pye Bondye sa fèm. Vin di w sè m, ou mèt sèvi Jezi. Pawòl la di m te repete l madi a. De la poussière, il retire le peau, du fumier, il relève un pour le faire asseoir avec les grands, les grands de son peuple. Ke Bondye beni w aswè a, frè m. Envite Jezi nan lavi w. Pou l ka vin chanje, pou l ka vin fè dlo la tounen diven. Envite Jezi nan lavi w. Lè l vini nan lavi w, maladi yo te dikte pou touye w la, l ap chanje l an gerizon. M pa gentan di anyen non. Tande, gerizon, e pa trètman m di w non, gerizon. Gerizon. Mwen m gon ministè gerizon. Sa vle di m kòmanse ministè depi 93 m ap batay konsa. Moun ki te geri depi 93 jis jodi a yo toujou geri wi. Tande pa tande sa m di w la. Moun ki te geri an 93 lè sa m te gen 17 an li toujou geri jis jodi a. Gon diferans ant gerizon e tretman. Lapè Bondye avè w. Kwa moun pwotestan nou soti nan gerizon l tonbe nan tretman. Ke moun son parantèz m ouvri m tou fèmen l. Lapè Bondye avèk legliz la. Ou pa sot anndan ou pa di moun geri. Ou pa sot anndan ou pa santi gras pou met men sou moun. Pa met men sou moun. Kite moun ki gen gras pou met men sou moun, met men sou moun. Lapè Bondye avèk legliz la. Genlè se nan mikwo sèlman l ka geri moun. Lapè Bondye avèk legliz la aswè a. Amèn, amèn. Men gen de moun menm lè l dwò nan dòmi. Amèn. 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 Ale jis m fini. Menm lè l wò nan dòmi. Bon travay ki fèt nan dòmi. Lapè Bondye avè l. Pa konn sa k pase legliz la jodi a. Otrefwa se zan, se lannuit de legliz. E menm jan Jezi di l nan Apokalips yo, e menm lè sèt legliz d'Azi Minè, lannuit de legliz, lè fidèl la antrave, se li menm pou l wè. Lapè Bondye avèk legliz la. Jodi a m pa konn poukisa, se lang ou plen bouch ou. Pa konn sa k pase legliz, paske legliz pa nan konsekrasyon ankò. Pa konn sa k pase legliz, legliz pa nan lapriyè ankò. Lapè Bondye avè w aswè a. Kenbe yon moun nan, kenbe yon moun nan men w, kenbe yon moun nan men w. Di l envite Jezi, di l pa pale avè l. Pou l ka fè dlo la tounen diven. Amèn. Bon, ou mèt lage l wi. Katriyèm pawòl la. Envite Jezi depi l nan lavi w w ap manje. Wè sa ki madanm nan? Moun yo oblije batay pou l ka manje. Si Dye te louvri zye w, ou ta wè kantite batay ki fèt pou w ka chita la. Hein? Hein? Lapè Bondye avè w. Mwen m konvèti 12 jiyè 92. 12 jiyè 92, m konvèti. Depi jou sa m poko janm. Dye fè m yon gras. Mèt louvri Bib la m tou fèmen. Lapè Bondye avè w wi. Dye fè m yon gras. Men lè m vle m ouvri chan desperans la. Depi lò, si se pa t ijèn, m ta fè w retire chemiz mwen pou mwen, retire pantalon m. Pa gen ti kòd ni nan bra sa, ni nan bra sa. Tout mwen se Jezi. Lapè Bondye avè w. E kantik la di, Jezi se tout bagay pou mwen ale. Lapè, lajwa, lavi, ann ale. Se li ki fòs mwen tounen tou mwen ta tonbe san li. Lè m santi m tonbe sa, se li m chache. Si l pa te la, sa mwen ta fè? Wi, lè m santi m tris, ei, li fè mwen byen, li renmen m. Ke Bondye beni w aswè a. Min nou kenbe kenbe fèm nan Jezi. Sèvi Jezi pitit, ou pap regrèt yon jou. Sèvi Bondye byen. Sèvi Bondye san bay manti, sèvi Bondye san bay manti sou telefòn, sèvi Bondye san bay manti, san bay manti, di bagay la jan l ye a, di verite a jan l ye a, ou pap manke dlo, ou pap manke dlo, ou pap manke gerizon, ou pap manke manje, epi depi w gen Jezi, mirak la po, depi w gen Jezi, mirak la, leve men w epi leve kanpe deklare mirak. Epi kriye o non de Jezi. O non de Jezi. Rele mirak. Tande, ban m di w, ban m di w aswè a, m vle fòtifye w pou m di chak moun ki chita la, si w chita la jodi a, etanke madan, madan, Sè Wisline, pa sa? Sè Wisline? Madan Lidès. Madan Lidès. Si w chita, kiyès? Ban m non non silvouplè. Mwen pa konn non non, pastè si w la jodi a nan Sendomeng. Pi ban m non, wi, m bliye non, ban m non, ban m non. Frè Salomon, Sè Salomon, si w la jodi a. E paske w se yon boul mirak, wi. A m ta preche, wi. M fini, wi. M fini, wi. Sa nou panse k mirak, se pa yo k mirak, non. Amen. Alelouya. Wi. Amen. Alelouya. M ta envite w pou fè yon eksperyans. Gade sa n panse mirak yo pou wè konbyen tan yo dire. Dirabilite yo, gade yo pou nou wè. M avè Bondye alò. Men sa m konnen lè Bondye ba w yon don, l ba w li pou lavi. Amen. Alelouya. Pèsòn pa ka retire l. Ke Bondye beni w wi. An verite m ap don Bondye pawòl la. Amen. Sa w panse k mirak la? Si w dòmi w leve, fini wi. Bon tande, tande. Bon, m pa preche non. Bon gade, mwen mete men w bò goch la pou wè sou sen w. Nenpòt moun mete men bò goch la pou wè. Sa w santi? Hein? Pa reponn mwen, kisa w santi? Oh mesye! Legliz, kisa n santi k ap bat bò la a? Kè l ye? Sa n santi l ap fè? L ap fè bip, bip. Bon, pou l sòti, konbyen minit ou konnen Bondye ap pran pou l annik wete l fap? Nan yon klendèy, pa vre? Enben, si w dòmi w leve. Sa la toujou ap bat, ou pa konn se yon mirak? Hein? Way! Ou pa konn sa se yon mirak li ye? Konbyen moun k ap depanse dè milye de dola pou yo ba yo oksijèn, pou yo respire pou 4 è de tan, lapè Bondye a, pou yo ba yo piki, ou menm konbyen kòb ou peye? Anmweyy! Lapè Bondye avè! Ban m yon ti chans, ban m 2 segonn, ban m 2 segonn, ban m 2 segonn pastè, ban m 2 segonn. Si m la toujou, se gras a ou. Ban m yon ti bagay wi. Si m egziste, se gras a ou. Fò n ta kenbe l pi wo. Si van lavi pa pote mal, si m la toujou, se gras. Santi m antre, se gras a ou. Dòmi m leve, se gras a ou. Wi, si m la, oh, pa pote mal. Si m la toujou, se gras. Fini pou m di w. Mwen fini pou m di w. Mwen fini pou m di w. Mwen fini pou m di w. E paske dyab pa travay ki fè w chita la. Mwen vin di w, m vin di w aswè a. E pa erè Lisifè fè k fè w la. Mwen vin di w aswè a. E pa poud yo pa tann ki vann pye w yo pa anfle. Mwen vin di w aswè a. E pa zonbi yo pa voye fè w kanpe la toujou. Men se paske w se yon boul mirak. Ou se yon mirak. E w se yon pwodij. Lapè Bondye avè w va kraze kò. Amen alelouya glwa. Il suffit que ou aksepte Jezi kòm mèt e sovè lavi w, lavi w pa depan de ou. Ou sòti ou antre se mirak, ou dòmi ou leve se mirak, ou manje ou bwè se mirak, ou al lekòl ou se mirak, ou nan lari a imigrasyon pa ranmase w, pote w bay izo, se mirak! Leve Bondye alelouya! Ke Bondye beni w aswè.